Hi everybody. Jimmy ki se yon top fan. Welcome my love. Welcome, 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 welcome. Robinson, welcome. Salut Billy. Okay, hi. Everybody. Everybody got the thing. Something different, real bring. Aswè a m ap pote. You know it? Everybody got that thing, something different we are bring out tonight. Mali's going to bring something different. Different, different. Everybody's got the thing, something different we are bring. Aswè a m ap montre nou sa k diferan we are bring, okay? Okay? Okay. Aswè a, nou vin fè ti pale ake nou sou sperm gason yo. M ap pale de sa ki bon e de sa ki pa bon. M konnen lè m pral pale de sa ki bon, tout gason pral, hey, hey, yo pral, se kòmsi m se yon Guirlande chérie de moi. Welcome, welcome top fan mwen. Tout gason, lè m ap pale de sa ki bon yo, mezanmi, m pral tankou yon ti zanj ki sòti nan syèl la, tèlman yo pral byen pale pou mwen. Kon m pral kòmanse di yo sa ki negatif de li, bon, yo tout pral joure mwen, byen aswè a la, m ap di nou jodi dimanch li ye, nou pa nan joure, se yon bagay n ap pale, lè m ap di sa ki nan enterè nou an, nou kontan, lè m ap di sa ki pa nan enterè nou an tou. E listen to it, okay? Okay, let's start. Thank you, mezanmi. Nan Royal Chérie de moi, kouzen mwen, kouzen prefere mwen, welcome. Nan yon minit, nou gentan rive a 400 konbyen moun. Thank you. Thank you. Ok, ann kòmanse. Joure jan n vle, pa joure, se yon bout pantalon ki sou mwen. Yon moun ki pa gen, moun ki ap di se koko n ap vann, se moun ki gen koko ki vann koko. Si ou pa gen koko, ou pa ka vann koko. Menm jan moun toujou di m konsa, se moun ki konn fè bagay ki fè bagay. Si ou pa ka fè bagay, ou pa fè bagay, ok? So, ann kontinye. Oubyen ann kòmanse. Ya kòmanse deja. So, n ap vin pale nou de sperm. Sperm gason. Nou p ap pale de pa medam yo, paske pa medam yo. Nou konnen afè medam yo se yon bagay ki toujou apa, ki toujou sesi, sela ba, so n ap pale de pa gason yo aswè a ki, medam, tande, wi, tande, tande. Sa m pral di a, li p ap enpòtan pou mesye yo non, paske mesye yo, li, yo menm, yo deja genyen l nan kò yo deja. So, an bouche l pou nou pa wè. Mesye yo menm, yo deja genyen l nan kò yo deja. So, they don't need to know too much about it. Nèg Sendomeng. Nou wè sa yon nèg Sendomeng voye di m la, timoun? Hey, hey. Mesaj sa m pa ka pataje l ake nou. Ok, ann pale, ann pale, ann pale, ann pale, ann pale, ann pale. Nou konnen kisa k rele sperm, nou pa vre? Nou konnen. I'm doing a live, thank you very much. Depi se lè m ap fè live, timoun sa yo vle soti pou gate sa. Men nèg Sendomeng yo ye. Mwen kwè men nèg Sendomeng yo ye. Ke m ake tout papa yo nèg Sendomeng. Paske nèg Sendomeng ki mwen fè m fache. Ou mèt kwè m misye nèg Sendomeng yo ye. An verite. Bon san m la, wi, gentan gate sa. Ok, ann nou kòmanse. Tchou, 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 tchou. Nou bezwen, ok, nou pa bezwen moun. Moun yo gentan monte, moun yo gentan monte, moun yo gentan monte. Ok, sa n pa t konnen de sperm. Kisa ki sperm nan? Nou tout nou konnen li, except timoun piti. Oh, silteplè, avan nou kòmanse, si ou gen timoun ou konn gade, paske gen moun ki konn gade live mwen avèk timoun, so si ou gen timoun ou konn gade live la avèk yo, silvouplè, fè yo al dòmi, paske se yon ti bagay n ap live aswè a, li pa pou ti bebe. Se pou nou menm ki gentan nan pran le, you know, ki gentan konn fè premye, dezyèm, twazyèm, jiska 20èm gè mondyal. Mèsi, 401k. Jiska bagay gè mondyal sa yo pou nou. E se pou nou li ye. So, sa n pa konnen, kisa ki sperm nan? Nou tout nou konnen kisa ki sperm nan. Sperm nan se yon ti bagay tou blanch, ti do blanch lan, nou wè gason ejakile e diran eksitasyon seksyèl lè y ap, jan nou konn Mali konn di l lè n ap plumen. Nou deja konn sa l ye, nou konn ak kisa l fòme, nou konn kote l soti. So, nou p ap pale de kote l soti, de bagay. M ap pale de enpòtans li, epi tou. Non, e pa sèl de enpòtans. Mesye ayisyen se moun kite m di nou. Depi yo wè, y ap mache sou tout moun, depi yo wè fanm nan gra, fanm nan se sit, depi yo konnen fanm nan nan ti gason, se sperm gason an ki fè l gra, se sperm gason an ki fè l sesi, se sperm gason an ki fè sela. E sa yo di a vre, mezanmi, li ka yon verite, wi, tande sa m pral di nou, li pa manti. Li pa manti. Li pa manti. E, baby, m ap fè yon live, m ap rele w lè m fini, ok? Sperm nan, nou tande toujou, nou konn toujou tande gason ap di nou konsa li bon pou sante medam yo. Wi, li bon pou sante medam yo. Li bon pou sante medam yo anpil, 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 anpil. Men, lè l bon pou sante medam yo, se lè l, li menm, ok, imajine w pou wè si l bon pou sante medam yo, li menm li pa soti nan yon moun ki an sante. Li pa soti nan yon moun ki pran swen tèt li, li pa sesi, li pa sela. Ba, se pa tout sperm pou nou jwenn, pou nou tande. Yes, n ap plede mache, paske se gason ou ye, depi w kouche avèk fanm nan, ou wè fanm nan pran ti gwosè, ou wè sperm ou ki fè l sesi, se sperm ou ki sela. Yes, sperm nan gen anpil, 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 anpil bon bagay ladan li, men se pa tout. Si nou tande m ap di sperm, e se an tèm anglè a li ye. Ki jan? Sperm, sperm. Ok, n ap di l an tèm kreyòl la, sperm. Ok, nou deja konnen de kisa n ap pale. Ok. Aswè a nou fè m santi m ta senpleman leve danse. Live la tèlman bèl, m santi menm pale m pa ka pale aswè a, m ta just pran chita danse pou nou. Ok, nou vle m pale oubyen danse? Jodi dimanch. Lè 50 minit fou a pran m, m santi m ta danse. Ban m, ban m. Ok, so, nèg la pral vini rapid. Li fè yon ti sòti, li pral vini rapid. Paske m deja konnen lè l vini, li pral rele mwen. So, e, reponn kesyon sa, èske sperm nan bon pou sante medam yo, wi ou non? Pale pou nou ka wè kijan nou fè kè m kontan aswè a, so m ap ban nou bon sèvis, m pral menm leve fè ti danse pou nou. So m ap poze nou yon kesyon, èske sperm nan, sperm, Jezi, fè m sispann di sperm an anglè, non. Èske sperm nan li bon pou sante medam yo, wi oubyen non? Wi oubyen non? Senpleman make wi oubyen non, sispann gade ti koukoun mwen, ti koukoun mwen e nan kò m li ye, gade, men moun k ap pale a gade bouch mwen, sispann gade ti koukoun mwen, ou tande? Sispann gade de ti koukoun mwen. Reponn non, oh, Big Marezo. Kite mele m, ou pa vle m danse, kite fout mele m, m pa pale avè w, makak, ras papa w, pitit manman w. Ok. Sperm nan se yon bagay nou konnen ti do blanch lan ki soti nan kò gason, ki soti nan kò gason pandan yon eksitasyon moun nan genyen pandan li rantre nan rapò seksyèl avèk yon fanm, kit se yon masisi, kit se whatever, l ap bat laponyèt, nou wè ti dlo blanch lan. Se sa ki sperm, ok? Se sa ki sperm. Sperm mesye yo, yo jwe yon gwo, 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 gwo wòl nan lavi medam yo. Medam yo, nou tande wi, men se pa tout non, m pral di nou sa ki bon de li avan, apre sa m pral di nou sa ki pa bon de li. Ou konn tande sperm nan jwe yon gwo, gwo, gwo wòl nan lavi medam yo, dij. Li gen anpil, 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 anpil vitamin ladan li, epi avèk anpil lòt nutrient ki bon pou kò nou. Nou tande wi? Li bon pou kò nou. Si n ap gade byen, n ap wè se pa tout fi non. E se pa kòmsi sperm lè li tonbe sèlman anndan vajen ou non, li la, paske ou konnen gen de moun lè y ap fè ti bèf la, yo vale li, yo konn bwè li, yo konn sesi. Mwen menm m pa kapab paske li se yon bagay ki vrèman salòp pou mwen. Li tou blanch, li glise. M konnen li bon wi, but mwen p ap vale l. Vrèman dezole, m p ap vale bagay ki soti nan zozo yon gason. So, w ap wè gen moun lè y ap fè ti bèf ki konn vale l. E pa joure m ap joure, se, bon, mezanmi, ki kote m ap joure? Bon, bagay m ap eksplike nou, se tèm kreyòl la. Se yon mo kreyòl li ye, e pa joure m ap joure, e pa sotiz m ap di nou, mezanmi, m p ap joure. Se yon bagay y ap eksplike nou, se pou nou tande. Nou deja konnen se konsa m fè live mwen yo, mwen pale kreyòl la jan l ye, mwen pale kreyòl la nan sans kreyòl, paske se konsa m vle fè. So, sperm sa, li gen anpil, anpil, anpil bon vitamin ladan li. Epi, li gen anpil bon. M ap fè yon live, ou mèt text mwen. Text mwen. Yeah, so li gen anpil bon vitamin ladan e tou li ede medam yo konbat kèlke vye maladi oubyen tankou pafwa m tande li bon pou moun ki fè, ki strese anpil. M tande li se yon antidepressant, jan yo di la, antidepressant, antidepressant, so I don't know. So li bon pou sa, pou stress, e sperm nan w ap wè gen de medam yo lè, e yon etid nou fè wi, yon etid nou fè, yon etid nou fè, nou konnen Mali etidye. So, se yon etid, se pa mwen menm ki di l, se etidye, plizyè kote nou etidye, etidye, mwen pran anpil tan pou m ap etidye sou sijè sa avan m vin fè l pou nou. So, n ap wè gen fanm lè yo fin, lè gason an fin voye anndan bouch yo, an menm tan yo gen dòmi. Se paske yo di konsa, sperm nan li gen yon bagay like, ou wè tankou melatonin. Ki jan yo di l an kreyòl? M pa sonje ki jan yo di l an kreyòl. So, w ap wè se youn nan, e leswa lè ou monte kabann ou kouche, natirèlman kò ou sipoze relache bagay sa epi pou se sa k fè ou konn gen dòmi. Nan sperm nan tou yo twouve l ladan li ki fè li se yon, I forgot, m bliye ki jan yo di li an kreyòl. I need to know my Creole. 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 Sorry guys. Kreyòl mwen ap 100% yon lè, tout bagay yo nèt ap vini. Mwen garanti nou a 100%. How do you say that in Creole? Melatonin. Pa konn ki jan yo di l an kreyòl. Sa moun sa yo pa konnen. So, yes. Dakò. Ok, so li e, ki kote m te ye? Ok, mwen dakò, pa konnen li. So I'm busy, I'm doing something. Put your dick inside. Nèg la vini avèk bwa li, tèlman m pa renmen moun fè m sa, li vini avèk bwa li, pandan l wè ou chita, se lè sa l vini avèk bwa li, men longè devan l, kòmsi pandan l chita, pandan l wè koukoun ou an, se lè sa l anvi pran l pou l mete l. Depi gason tande w ap pale de bagay ki gen rapò fi avèk gason, yo fou, yo fou. Kite m fin fè sa m ap fè a, m fè l, dayè lè m fini bouboun mwen e pou ou l ye, m pral etire, m gentan sot lave l, m pral etire tout sa ki fè m ap kouche sou kabann nan, m ouvè l, men lajè pou ou e pou ou sèl l ap ye. Mezanmi, kite m fin fè ti sa m ap fè a, hein? Yes, li gen anpil bon vitamin ladan li, w ap wè se lè w wè medam yo te lakay paran yo, yo chèch, yo se sit, yo se laba lè yo marye, lè yo lakay mari yo, w ap wè lè yo kòmanse ap fè bagay, w ap wè men lajè dèyè yo, ti po yo byen swa, ti kò yo klere, se sit, w ap wè kè yo kontan, yo pa nan depression, paske sperm nan, natirèlman, sperm gason an, li gen tout bon kalite bagay sa yo ki pou ede medam yo avèk kò a. Nou tande wi, gen menm maladi, menm tankou Parkinson disease, like anpil, anpil, anpil lòt maladi li konbat, li ede medam yo konbat avèk li paske li rich, rich, rich avèk anpil bon engredient ladan l. Nou tande wi? W ap wè. Lè gason voye anndan w sperm ki vrèman, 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 vrèman healthy a, moun nan ap voye anndan w tout tan w ap fè bagay, w ap se, w ap wè fanm sa a, li ede w pou rete jèn, kè w toujou kontan, m toujou di nou ti po nou swa, nou dòmi. Li, it is good stuff. Like, jan moun Afriken yo di a, it is good stuff. Moun ki di m ap vann koko a, e m te di nou sa deja, se moun ki gen bagay ki vann bagay. Si m pa t gen koko, m pa t ap ka vann koko. Mwen vann koko paske m gen koko. Ou menm se yon bra ou anba tou kaka w, tank pou n ap plede voye bra nou yo nan inbox mwen, vann yo pito pou nou wè si n ap fè views ak bra nou yo, ok? So mwen gen koko, m ka vann koko. Ou gen bra, vann bra. Ok, pitanm yo? So yeah. So sperm sa a, Yes. W ap, li ede nou an konbat. Medam, m pa bezwen tankou vin ap al eksplike, nou konnen kisa ki bon pou kò a, nou konnen kisa ki pa bon pou kò a. So, w ap wè lè sperm gason an, tankou mwen menm konsa, nou wè kijan m byen gra, mwen byen, lè nou wè m te poste ti foto lè m te piti, I mean, li pa lè m te piti, lè m potko vrèman nan pran vitamin nan tout tan. E m te vin yon ti jan chèch, m te vin se te depi w wè misye leve l pati l al travay lòt kote tou, lè w gade w wè de jou, m kanpe tankou yon ti pye bwa, m vin chèch. M pa konnen si se vre, m pa ka, se pa yon bagay tankou pou moun pwouve pou wè, se yon bagay se etidye ou etidye l. Nou konnen mwen etidye bagay medikal, so nou tout konn sa, se etidye nou etidye l, men se pa yon bagay tankou moun pwouve ke l se verite. I don't know. I really, really, really don't know. Men, mwen sispèk eksperyans lan, paske lè w tande misye pa la, li sòti l al travay pou yon bon ti tan, li poko, li pa vini yon mwa oubyen konbyen sa, lè w gade w ap wè m chèch. Lè l la, chak swa m nan vitamin nan, lè w ranse menm si m gen tan le maten avan n al travay, mwen jwenn yon ti kal nan vitamin nan. Oh, pandan m sonje m sou sijè sa, gen yon sijè m pral gen live vandredi a, pa rate l, li pral pale de kò prive medam yo, paske anpil ayisyen, anpil ayisyen ki manke, ki san konesans de pati, de bouboun fanm ap pale, depi w se sit ou nan gason, agrena oubyen jan w rele l la, l ap al sesi, l ap al sela. So, vandredi, si Bondye vle, nou pral pale de kò prive fanm nan. E p ap gen betiz ladan l non. M pral eksplike nou poukisa Bondye te kreye l. M pral demanti anpil ayisyen k ap di depi w plimen twòp, w ap manke sesi, w ap manke sela. Mwen fè l chak swa, m p ap ban nou, depi m pa malad. Se sèl si m gen yon bagay k ap fè mal avèk si m gen ti bagay wouj la, pou nou wè mwen nèg mwen pral kouche l pa fèt. Demen maten, si nou konnen nou pral travay, si nou gentan leve avan lè travay la rive, bwa. Lè nou lakay la ansanm nou pral travay, timoun al lekòl, bwa. So, epi l toujou bon. So, anpil nan nou, live vandredi a, m pral eksplike nou de bouboun nan. Paske nou, mesye yo pran pòz yo konn bouboun pase nou. So, ann tounen sou sijè a. Talè, baby. Like 10 more minutes. 10 minit, ti gason sa pral dechire mwen. Dechire. Non, m pral Big Mama se 50 ou m pa reponn nan. Yes, m pral pale nou de bouboun fanm nan vandredi, si Bondye vle, 8 è 30. M ta fè l pou nou nan 5 è ankò, wi. Bon, malerezman, m pral travay. So, e 8 è 30, n ap fè, ann tounen. Yes, se lè sa w ap gade, w ap wè mwen menm de, m ta di se yon bagay ki vrèman, ki reyèl, paske lè w wè e fi a ladan li, w ap wè m di w konsa, ou bèl, ou gra, ti po w swa, kè w toujou kontan, ti bouton pa vin sou kò w, anpil bèl bagay, sa se lè bagay la ap antre anndan vant ou. Bon, yo di menm lè w vale l menm, medam, yo di tankou ya imajine w pou wè, se pa anndan w li ye, li fè ti sèvis nan bout anba a jan l fè. So, se lè w vale l la, yo di w konsa w wè tout bon bote, tout bon bagay li ka fè nan kò w, paske yo di w ti po w vin swa, mwen ti po m swa paske m benyen, ta sanble, men m pa kwè li menm m pa vale l. E sa yo di m, se pa mwen menm ki di l, papa. E, thank you. Se pa mwen menm ki di l, se etidye m etidye l, se sa etid la, lè m fin fè etid la, se sa l di mwen. So, m vini, m vin pataje l ake nou, men I do not know for a fact that it is in fact true. I don't know. So, si nou wè, ouvè pye, moun ki di m ouvè pye m nan, yen. E pye nou bezwen ouvè, m pral ouvè pye m nan aswè a. Si n bezwen lè m pral ouvè pye m, vini la oubyen m gon kamera la di m rekòde l, m ap voye l pou nou. M pral ouvè pye m nan chanm nan. E nan salon m ye, m pa ka ouvè pye m, gen lòt moun ki ka antre la, e pa vre? Aswè a, si n anvi wè m ouvè pye m, m pral ouvè l. Ya! Lajè sa. M pa rasis a nèg mwen. Ala e pou li l ye, e mouri m pral mouri. Wi, ou pa ka gwosi paske m pa ka konnen. Yeah, n ap wè gen, wi, m pral vin sou sa. M pral vin sou sa, tande. N pral wè, n ap wè gen de fanm ki, gen de fanm se chèch Bondye ne yo menm pou yo chèch. Tankou mwen menm lè m t ap grandi, m panse se ne Bondye te ne m pou m te chèch. E pa vre, se vitamin nan, medam. E sa m ap di nou an, se vitamin nan, mwen potko genyen nan kò mwen, m t ap fè rasis, m potko vle pran l. M pa kache nou, m pa, tankou m pa ban nou manti, nou konnen m p ap ban nou manti. Depi m jwenn, chak swa m pran l. M p ap ban nou manti. Depi l sou sa. M konn sot travay, m fatige, senti m ap fè m mal, m ap mache bosi. Depi wè m fin fè tout sa m ap fè, m benyen, m moute kabann mwen, depi la m ap fè l, paske, I don't know, se yon bagay m tèlman renmen, m tèlman renmen fè bagay, anfen. Anfen, anfen, anfen. Viv, viv. Bondye, Bondye jènjan. Ou konnen lè m di nou Bondye jènjan, Bondye se yon moun ki jènjan anpil. Bondye pran san l pou l kreye fè bagay. Ou panse nou menm lòm k ap pran, nou menm Ayisyen k ap pran pòz nou jèn, nou te ka kreye fè bagay? Non, e Bondye ki pi jènjan nan tout lemond antye. Yeah, ann kontinye. So, n ap gade, n ap wè tankou n ap pran egzanp lan sou mwen menm, m di nou wi. N ap gade nou wè epòk nan mwa, ok, gade. Nou wè nan mwa janvye, fevriye kijan m te chèch. M te malad, m te sesit, mesye a pa t la. Li pa t la. Pou nou pa wè kijan ti, gade kijan m byen fre. Moun k ap rele m lèd yo, m byen bèl. E paske mwen nan vitamin nan, so sperm gason vre medam yo, sa vre mwen ka vote pou li, m ka sesit sela ba wi, li fè bon travay nan kò nou, m di espesyalman tout selil nan kò nou yo, li aktive yo pou bagay yo mache nan sans yo dwe mache, e yo, yon etid mwen ta fè, li pwouve ke kò gason, I mean, sperm sa ki soti nan pati devan gason an, li gen anpil, anpil, anpil vitamin avèk anpil lòt bon bagay ki bon pou kò a, tankou w ap jwenn calcium, magnesium, sodium, like yon pakèt lòt bon bagay ki bon ki pou nouri kò a, nou, yo jwenn li nan pati bagay gason sa, ki soti nan anndan ti chouchout mesye yo. So, n ap fè yon live dimanch la, n ap eksplike nou kijan l konpoze, ki kote l sòti, ki sesi, paske m pa ka ban nou tout live lan sèl kou, paske dimanch fò nou fin fè rès la. So, m pral eksplike nou dimanch kòman bagay sa, kijan l konpoze, ki kote l soti, nan, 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 ta, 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 ta. So, dimanch si Dye vle, vandredi si Bondye vle, nou pral pale de bouboun nan, m pral eksplike nou anpil nan nou k ap pale bouboun mal, m pral pale nou ki sant bouboun gen sant li natirèlman li gen. So, vandredi, live vandredi ap bèl, paske m konnen depi e de bouboun, l ap plen moun. L ap plen moun. Pa live aswè a l plen moun paske n ap pale de bagay ti chouchout. De bagay ti chouchout. Yeah, so, m fin ban nou tout sa ki bon ladan l. Yes, m fin ban nou tout sa ki bon paske nou konnen m pa nan, lè m ap fè live mwen, se sa k fè anpil moun ap di m konsa, Oma, li pa edike, li pa sesit. M pa pral tankou pral ban nou mo kreyòl fransize, e pran mo anglè, mo sesit, mo sela. M ban nou live la, m ban nou bagay la nan tèm kreyòl la. M pa gen anpe moun, lè m al di moun nan magnesium. Èske nou konn kisa ki magnesium nan, mezanmi? Anpil nan nou pa konnen l, pa vre? Lè m ap al di nou sodium, gen anpil moun ki pa konnen l. Lè w pral di moun nan yon pakèt bagay, gen anpil ki pa konnen l. M senpleman m vini pou m pa konplike le choz, m senpleman di nou li gen anpil bon vitamin, li gen anpil lòt bon bagay ki bon ki pou nouri kò a. E pa vre? Live nou yo trè fasil. Men e sperm nèg ki pa, e lòt sperm yo? So, tout gason, wi, se vre. Tout gason depi y ap pale, depi yo konnen fanm nan nan ti gason, depi yo wè l gra, se chouchout ki fè l gra, se sperm ki fè l gra, se sesit, se selaba ki fè l gra. Ebyen, m sot di nou tout sa ki bon de li, kite m pèmèt mwen pou m di nou yon bagay de sa n pa t konnen de menm sperm sa a k ap soti andedan chouchout, nan andedan chouchout gason yo. Epi anpil nan nou tou ap viv nan manti. Kote nou di sperm sa a soti a, se pa la. Lè m t ap etidye, m pa sonje ki klas m t ap pran nan, m kwè m t ap pran yon klas ki rele medical terminology, non, e pa medical terminology. M bliye, medical, kòman menm li te rele a, m t ap pran klas sa a. Si w wè chemen sperm sa a fè avan pou l rive kote l rive a, nou, m pa konn kijan gason sa yo fè travay vit konsa pou yo senpleman wè w, nan yon minit yo wè w pou sperm sa a pase. L pase, m pa konn, li janbe kafou, larivyè, pon, lamè avan pou l rive kote w wè l rive a. Anpil nan nou ki di yo se la l kache, se pa vre, l fè chemen, tande, pou l monte, pou l vini la a. M etidye l, m konnen l. So, live sa e pou dimanch. So, anpil nan nou ap di, toujou, wi, fò n pale. M ap pale, pale, m ap pale. Kite m pale. So, lè nou toujou ap di konsa, sperm gason, tout gason nèt, sperm gason an bon, sperm sesit, yes, li se yon bon bagay ki pou nouri kò a, espesyalman lè medam yo vale l. So, medam yo, pou n fin pale de sa ki bon an, èske li bon pou vale sperm? Èske sesit? Sa pral depan de ou menm. Si ou prefere fè l, ou fè l. Mwen menm, m pa prefere fè l. M pa di m p ap fè l, non, m pa yon bagay m renmen, paske lè li fin tonbe anndan ti koukoun mwen, lè m al lave li, ou manyen l, li pa gon bon, li pa, gon feeling li yon ti jan glise, malgre m konnen se yon bon bagay li ye, lè w tande m ap retire li, tankou, wi, m te fè bagay maten an. Jodi dimanch maten. Oh, m pa t fè bagay maten paske m te leve an reta. Kon nou konnen m t al travay jodi a. So maten an m pa t plimen yèswa. Yes, yèswa m te plimen. Yes, yèswa m te fè. Oh, avan m rive nan sa m te pral di nou an, yon lòt bagay ankò, wi, li, medam, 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 koute, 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 li bon pou nou. E pandan m t ap etidye, zye m te tonbe sou yon bagay ki di konsa, ou wè, lè ou fin fè bagay, lè ou fè yon ti kouche, ou kite spèm nan fè yon ti rete, li penetre andedan ou, m tande lè ou ansent, sa ka ede w pou w pa fè bagay ki rele pre, how do you say? Oh, eclampsia, yes, nou konnen sa. Never mind. So, li ka ede w goumen ake sa tou avèk anpil lòt maladi pandan ke ou ansent. M pa konnen si se vre, si se pa vre. So, e nou konnen m anvi gwòs. E, pa fè m ri. Nou konnen m anvi gwòs. Se... Men mezanmi, yon moun ki di konsa bòbòt mwen tèt anba. E tèt anba menm wi bò, e sak fè m di nou konsa m pral pale ake nou nan live dimanch lan. Se tèt anba menm bòbòt fè, bòbòt pa ka fè tèt anlè. Bon kòman ayisyen fè sòt konsa mezanmi. Ok, èske tankou, men kijan bòbòt la ye, men anlè bòbòt la, men de fant bòbòt la epi men kote pou tou a ye. Èske kounye a tou bòbòt mwen pwal anlè, de fant lan ap la lè fin de bout yo konsa? Non, bòbòt se tèt anba menm li fè enbesil. Si ou pat konnen de bòbòt, bòbòt se tèt anba menm li fèt, li pa fèt tèt anlè, men anlè bòbòt la ki se boul vyann yo, men de bouch bòbòt la epi wap jwenn tou a antre nan yo. Avan nou pale an piblik lè nou pa konn yon bagay, ta sanble E misye moun ki di sa pa janm konn wè bòbòt, ta sanble se sèlman l wè e lè chen kouche epi l wè non bòbòt cheri se tèt anba menm li fèt li pa fèt tèt anlè. Men anlè a, men anba a. Men anlè a, men bagay la so si n pa konnen avan n pale de yon bagay fèmen dan nou. Bòbòt pa fèt tèt anlè, l fèt tèt anba. Men anlè bòbòt la, men anba bòbòt la. Hi, Vèti chérie de moi. Top fan. Top fan pou anpil lè. Fò n fè ti pale, wi. So, nou fin pale de tout bon bagay sa yo. Wi, nou fin pale de tout bon bagay sa yo, men espèm gason, e lòt spèm, lòt gason. Bagay sa m t ap pale nou la, se pou nèg ki an sante, nèg ki pran swen kò yo, nèg ki se sit, nèg ki se laba. So, mesye yo, m konnen anpil nan nou se antrav nou ye. Nou pral wè pitit moun yo lè n ap fè bagay avè yo ke n ap di konsa. Wi, m pa t fè bagay maten an, m bliye, eskize m Fenda. M bliye, m t ap panse paske m te leve an reta, m pa t gentan fè l, so aswè a. Yes, but yes, sa m te fè l. M p ap ban nou manti. Sèl lè, depi nou wè m leve le maten, nou pa bezwen, depi m poste yon bagay, nou pa bezwen mande m si m te fè bagay. Yes, m te fè l. Depi m pa gen règ mwen, mwen pa gen bagay k ap fè mal, otomatikman, wi. Paske nèg mwen kouche devan kabann nan chak swa. Li pa frè m, li pa kouzen m, li pa zanmi m, li se nèg mwen. So, depi m kouche, depi nou sou menm kabann, nou fè l. Yeah. So, tout bon bagay sa yo m sot di nou an, li sòti nan ti dlo blanch lan nou wè gason an nan moman eksitasyon bagay seksyèl la, li sòti ladan l. Men tout sa ti dlo blanch sa ka fè pou nou. Men tout sa ti dlo blanch sa ka fè pou nou. E nèg ki pa pran swen kò yo a, gon pakèt nan yo, yo rete la maten, midi, swa, bwè vye dlo soda. Maten, midi, swa, espesyalman, si m manti, di m manti, gason ayisyen, Prestige. Pa gon ti sè m nan pa ka di l byen an kreyòl, ou tande, pwistaj. E konsa l rele l, wi. Gason ayisyen, laplipa nan yo, nèg mwen an, Jezi Bondye beni m, li pa bwè. Sa vre, menm sant alkòl li pa ka pran. I don't know. Maten, midi, swa, depi yo fin manje, espesyalman sa ki isit k ap travay nan restoran kote yo bay ji gratis, vye dlo soda. Yo fin manje sa, yon dlo soda. Yo fin manje a midi, yon dlo soda. Yo fin manje nan aswè, yon dlo soda. Aprè, lè yo fin bwè dlo soda sa, nou konnen se koutim gason ayisyen, fò yo bwè ti Prestige yo chak swa, yon dlo Prestige. Yo pa pran swen kò yo menm, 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 menm. Wi, yo p ap manje vye fèy, yo p ap manje bagay ki pou ba yo fòs, bagay ki gen vitamin, bagay ki bon pou nouri kò a, yo p ap fè sa. Gen gason ayisyen m konnen isit k ap fè di, se nan McDonald's pou yo manje, e oubyen pase nan store Chinese yo pran yon manje ayisyen, nou menm ki Ayiti nou ka pa konnen l. Nan Amerika w ap wè espesyalman kote m rete Orlando a, gon ti store Chinese, lè m te rete nan zòn sa yo. Gon ti store Chinese ki te konn vann yon ti diri, yo fè diri avèk yon ti koup kochon fri oubyen shrimp, avèk yon pe chicken fri. Yo te vann li 5 dola 99, w ap tande mesye yo vini, chicken wings, pork fried rice. Yo sa se, yo fin manje vye diri sa nan men Chinese yo, yo bwè yon dlo soda, yo bon, vant yo plen, yo fini, epi tou kounye a leswa yo rete la plen vant yo avèk Prestige, yo pa pran swen kò yo, e Kilè m ap ba yo fè yon ti goute ladan li? Demen si m ap ban nou fè yon ti goute. Yo p ap pran swen kò yo menm lè yo tande moun ap pale de sperm, bagay ki fè e kò fi a byen, ki ka nouri kò fi a la, sou moun yo menm vin panse w ap pale de sperm pa yo. Enben, e cheri m yo, nou e pa tout sperm gason ki bon pou kò fanm. Gen yon pakèt nan nou, se yon pakèt bann vye dlo soda n ap met anndan vant nou, yon pakèt bann vye dlo kleren n ap met anndan vant nou, se pa tout sperm gason ki bon. Ou tande wi, e pa tout sperm gason ki bon. Epi medam pa okipe mesye yo, gen nan yo ki konn gen tout kalite vye maladi. W ap wè gen fanm nan ki rete la, li gen nèg la, l ap fè bagay, li chèch pase sa m pa konnen. Gen de mesye yo ki konn gen tout kalite vye maladi, nou tande wi. Tout kalite vye maladi, enben lè yo voye vye ti dlo sa anndan vant ou ki pa itil anyen an, kisa l ka itil ou? Hein? Kisa l ap itil ou? Li pa ap itil ou anyen. So mesye yo, avan nou vin ouvè e avan nou vin ouvè dan nou lè nou tande moun ap pale, paske m wè nou pa ka konsantre la, avan nou vin ouvè dan nou lè nou tande moun ap pale de sperm, chèche pran swen tèt nou avan pou nou konnen èske pa nou an se yon bagay ki healthy. How do you say healthy? Kijan yo di healthy an kreyòl? An sante, whatever jan yo di l la. E pa konsa menm menm yo di l, yes. Pou nou wè e, pou nou wè e, la. Bondye k ban mwen li la. Nou wè vyann nan? Li la. Menm jan m ka manyen. Oh, bwòs mwen kole. Menm jan m ka manyen pati figi m, nou p ap di m derespektan, m ka manyen sa m p ap di m derespektan, m ka manyen sa m p ap di m derespektan, m ka manyen sèl vyann ki ladan l, men ni. Anyen ankò. M ka manyen tout pati nan kò m tou. Ok? So, avan nou tande nou, si nou konnen nou deja nou se moun ki pa fout pran swen kò nou, lè nou tande moun ap pale de sa sperm ka fè, ki wòl sperm gason jwe nan vi yon fi, fèmen dan nou paske se pa tout gason ki genyen pa yo a ki ka itil yon fi yon bagay. Gen nan nou, nou chaje bann vye maladi, nou se sit, nou se laba, se vye maladi n ap pral chèche. Moun ki pa konnen pantalon long, long tande li rive jis la. Se vye maladi nou pral chèche vin lage nan kò pitit moun yo. Yes, se pa tout sperm gason ki pa, ki bon. E pa tout sperm gason ki bon, gen sperm gason ki pa menm ta dwe, se anndan kapòt pou moun konsa voye, gen nan yo konn gen tout kalite vye maladi kache anndan, medam pa okipe nan tenten yo, tande. Yes. 2 minutes. 2 sèl minit ankò mwen te avè nou. Retire men, mete men, retire men. Ok, m pral fè ti kanpe pou nou ka wè m. Paske ti pantalon an tèlman fè m byen. Aswè a, ka gen gwo diskisyon aprè live la, but I don't care. Ok, so I gotta go guys, m ale. Cause li pral fache. So n ap wè ankò pou nou fin pale de. N ap wè ankò pou nou fin pale de live la vandredi si Bondye vle. Paske le monsieur est là. Bye, n ap wè vandredi si Bondye vle paske nou poko fin pale sou sijè a. E fò m konnen fò m ba pou kont ou. So fò m ale ba l chèf, depi chèf pale fò w tande, chèf pale m oblije ale. Nou deja konnen, pa vre? So, n ap, vandredi si Bondye vle, n ap fin ban, n ap ban nou tout, n ap ban nou rès live sa avèk lòt rès live nou pral fè pou m al eksplike nou kèk bagay nou pa t konnen.